aprè midi a 6 è 55. 6 è 55. 6 è 55. E si l pa fèt? 6 è 55 pou tout moun pran mòn. Sa e biznis pa nou, m pa konnen. Si w vle lapide m, mwen menm m se yon mesaje. Si w vle mete m nan prizon, fè sa w vle. E li te rive deja. Talè, talè, talè. Guerrier, kite m fin pale. Non, tande, tande. M pa vin la ni pou nou fè kont, ni pou nou fè zen, ni pa tak o tak. Talè. Kou dènyèman, ou te mande m dat. Ou te mande m dat. Kounye a la, m al jwenn Bondye. Li ban m dat la. E li mande m pou m deklare l. Jodi a m vin deklare l. Se sa k fè m pa ba ou l. Talè, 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 talè. Pa al sou sa non. Jan w wè a, e jan w ap tande a, ou wè dòzedeja se zanmi w, apôtre Marcelin Jean Duchesne, ki antre lakay ou epi ki vle pataje ansanm avèk ou yon koreksyon espirityèl. Wè, je di yon koreksyon espirityèl pa rapò avèk notre bien-aimé sèvitè ki te bay yon pwofesi sou Ayiti, si je me suis pas trompé, à 6 h 55, li te presize, li te di Bondye di li. Aprèmidi a 6 è 55. Peyi a ap konnen yon tranbleman de tè. Gen anpil moun, pou yon rezon ou yon lòt, ki jije li mal, e menm trè trè mal. Bon, an ma qualité d'apôtre et théologien, je me fais le devoir pou mwen fè apoloji sèvitè a. M pa pral fè mwen pase pou avoka du diable, men kanmenm, antanke sèvitè de Dye, de fwa pantekotiste, m jije byen. Nou pral fè yon analiz an peu de tan sou dat, sou lè li te bay, paske nou konnen le chiffre gen yon enpòtans spirityèl dans la Bible. Dabò, le chiffre 6, sur le plan numérologie, se yon chif ki raple nou la beauté de l'âme, l'interconnexion de tous les êtres humains. En d'autres termes, gen yon fusion des êtres, yon fusion de sentiments. Et sur le plan biblique, sur le plan biblique, se chif ki moutre nou pa nati ke lòm li p ap janm atenn la pèfeksyon. An sòm, ou jwenn a 6 è li te di a, se ke ou jwenn la prezans de lòm. Lòm, pa janm bliye sa. Le chiffre 6, se la prezans de lòm. Lòm p ap janm kapab atenn la pèfeksyon. E voyons maintenant la valeur du nombre 55. 55, c'est le nombre de transition. C'est le nombre de transition. M konnen gen moun la k ap swiv. Nou gentan nou wè, nou gen Matousalem Morgan, ki nou salye Matousalem Morgan k ap swiv nou nan live la. Nou mande pou konprann epi pataje li tou. C'est le chiffre de la transition. C'est-à-dire, c'est la fin de l'ancien et l'arrivée de, sa n kapab rele yon nouvo, yon lòt bagay tou nèf. An sòm, 6 è 55 lan, lòske nou ap tann yon tranbleman de tè ki pral di nou tè a pral souke, ou pral jwenn lòm pral pote boure pou fè yon chanjman. Se sa Bondye di misye. Si gen nèg ki fè kabalistik, y ap gen lòt bagay y ap di, puiske mwen menm je suis pasteur, m pa fè kabal, m pa fè kabal, m pa ka fè yon apwòch kabalistik pou moun, paske m pa mele fwa mwen an. Donk, se le chanjman, gen yon chanjman k ap vini, epi ki nou dwe akeyi li. E se sa k fè w wè, andwa, yo andwa, Fòk nou aprann pa adapte nou. Si nou pa vle peri nou altènativ se adapte pou n adapte nou. An sòm, Bondye revele sèvitè a ke peyi Dayiti pral konnen sa n kapab rele yon tranzisyon. Yon tranzisyon. Yon tranzisyon kote ou la men de Dye li ladan li. Donk, kisa mwen menm kounye a antanke kretyen nou bezwen fè? Se pa wè Bondye bay manti, sèvitè a bay manti. Gade depi lè l fin di ap gon tranbleman de tè, èske nou pa wè tè a pa souke, souke? Men le pays est secoué. Le pays est secoué. C'est que le message a été bien, bien transmis, men nan dekode mesaj la, nan transmisyon mesaj la, li ka fè erè. E se erè li fè a ki pral pèmèt pou nou konprann. Men moun ki pa gen lespri espirityèl avanse, ki pa konn labib, ki pa konn anyen, yo fè ansanm, yo ap matrake sèvitè a kòm etan li bay manti, li bay manti. Zanmi m, pou m fini ban m di w, 6 è 55 sèvitè a te di a, se yon fizyon, yon inite ki fèt antre lòm, se sa nou wè nan peyi a, e ke inite sa vin rive kounye a, li pèmèt ke ni mwen menm ni ou menm nou pa konprann ni, nou pa konprann. Se sa pou nou konprann pi byen e pi byen. Ke Bondye kapab beni nou.